Selon sous ke m ka fè konfyans, e mwen aprann ke Izo pa byen. Li genlè ta touche. Li genlè ta pran bal. E ou konnen gen anpil nèg anndan, m pale avèk anpil. Wi, se vre. Ou konfime sa? Ya. Bal kiyès? Alo? Kiyès ki tire li? Lè ou te wè batay ki te pase vandredi a, misye te touche. Anplis ankò, pandan misye ap depoze cha a, te gen yon ekip polisye ki te nan zòn nan. Polisye te sispèk misye te nan bagay la, epi yo fè yon vare sou misye, misye gen yon bal ki flote misye bò tèt, youn flote misye bò dèyè l, youn pran misye bò lestomak. Sa m ka Non, bò lestomak w ap mouri. Bon, sa va depann de kote l pran. M pa konnen, m pa wè misye a zye m, men sèl bagay m konnen, m pale avèk moun m ka fè konfyans e nan vilaj la, misye, bon, m pa ka di misye pa byen paske m pa wè l, men sèl bagay m konnen misye te touche. Dorcéna, kisa k eksplike ou menm ou gen de enfòmatè nan vilaj e ke lapolis lan li menm li pa genyen? Ou kite lapawòl. Èske avan operasyon ap fèt yo pale avèk ou, piske ou gen de kontak anndan geto yo, kisa k eksplike kòmsi lapolis lan pa ka gen sa li menm, pa ka gen enfòmatè? Guerrier, ban m reponn ou klè. Yo, ak yon operasyon lapolis ap fè ann Ayiti, li mete m okouran mwen menm pèsonèlman. M pa konn si l mete yon lòt moun anndan komisyon an okouran, mwen menm pèsonèlman m pa janm konnen. A kiyès komisyon an travay de prè? Lapolis, laprezidans, laprimati? An difikilte, men m konnen l travay avèk yon moun anndan. Men, e, m panse, Guerrier, lè yo vle rezoud pwoblèm nan, genyen mwayen pou yo rezoud pwoblèm nan. Ki metòd nou te rive itilize, san w pa antre dan lè detay, pou ke nou rive idantifye 11 fanmi sa yo, ki anpil ladan yo se de milat ke yo ye, paske anpil fwa lè w wè bandi an ap chache lajan ameriken se paske nèg k ap vann bal a zam yo, yo pa vle pran goud. Yo pa pran goud Guerrier, yo pran lajan US. Depi w pa gen lajan US, yo p ap pran nan men w. Di nou. E Guerrier, m ap pale aswè a nan Boukante Lapawòl paske m konnen se yon radyo lemond antye. Lòt radyo yo la, ou mèt tande y ap fè emisyon, y ap fèmen emisyon an pou yo vin tande w. Bon, Dorcéna fèk pa pale nan lòt radyo. Dorcéna y ap bloke w wi. Ah, m konnen sa. Men Guerrier, m ap di laverite aswè a. Lè nou fin fè aksyon sa yo, te gon moun ki te zanmi nou, ki te renmen Ayiti, men se pa yon Ayisyen li ye. Ki te fè kontak avè nou, ki te montre nou kote an Repiblik Dominikèn, efektivman vre, te genyen, se la depo a te konn fèt. Malerezman, misye genlè mouri nan kovid la, paske nou pa janm ka jwenn li ankò. Te gen 7 fich avèk tout nif moun ki achte zam yo, avèk tout bagay yo, men se mank de mwayen ki fè nou pa t gentan jwenn ni nif, ni fich pou n te prezante peyi a. La moun ap pale isi, yo pa konn sa nou fè non. Yo pa konn ki risk nou pran non. E Guerrier, m konnen sa m ap di a, m konnen ou konnen menas ki sou tèt mwen, m konnen se dènye mo m ka di, men n ap kenbe sa a, n ap kenbe sa aswè a, menm si m ta ale, n a pase l, toutan n a di te gen yon moun ki te vle peyi sa a chanje. Guerrier, se apati de la nou kòmanse retrase moun yo. Yon seri de moun, Guerrier, mwen menm m ap pwopoze gouvènman ayisyen an pou l verifye yon seri de moun ki gen gwo biznis an Ayiti. Bese volim nan. Fon ti bese volim radyo a. M pa pre radyo a ditou non, se nan lari m ye. N ap koute w. M pa pre radyo a menm. M ta pwopoze Leta ayisyen, gen yon seri de gwo moun isit ki gen gwo biznis, pou yo ta verifye biznis yo. Kisa k anndan biznis lan? Kisa yo fè? Lè moun nan di w li se tèl enstitisyon, lè sa a lapolis pa ka antre bò kote l, m ta renmen yo fè sa. Men ou konnen se yon bagay, se yon dosye k sansib, genyen lapolis, genyen tout moun ki sou li. M oblije pran prekosyon, m pa bay tout detay sou li, paske l tèlman sansib. Men Guerrier, nou verifye, te gen apeprè de 11 fanmi isit k ap vann zam a wo nivo. E nou verifye yo, nou mennen ankèt yo, gen moun nou bay enfòmasyon nan Leta ki pou te fè sa k pou te fèt deja. Malerezman, chak semèn se chanjman gouvènman, Chanjman premye minis, chanjman minis, chanjman komisè gouvènman, chak lè w kòmanse yon dosye, epi ou wè gen yon lòt moun ki vini, ou rekòmanse travay, e w pa konnen entansyon moun sa a, ou pa konnen ki kote l branche, epi sa w tande a ou ka lage kò w lan malè. Men bagay sa t ap gentan rezoud deja. E èske sa ta vle di, m tande yon feedback k ap vin la, eseye jere sa pou mwen, Dorcéna, èske sa ta vle di ke moun k ap vann zam, moun k ap vann minisyon yo, yo genyen kanmenm yon sètèn koneksyon, yon sèten lyen, oubyen de rapò avèk de moun ki nan egzekitif? Bon, m pa ka di sa ofisyèlman, men pa bliye moun k ap vann zam yo, Guerrier, se pa moun yo ki lan jwèt. Bagay yo long, yo gen gwo lajan nan men yo, ou menm ki se yon ti malere ki soti nan yon katye popilè, ou pa gen anyen nan men w, epi w al foure kò w nan dosye sa, ou riske pèdi ni vi w, ni vi fanmi w. Men se pa sa k lesansyèl la. Pa bliye, pou moun vann ou zam, Guerrier, li tèlman konplike, li tèlman gen bagay pou l fè avan zam sa a rive kote l ap rive a, se yon bagay ekstwòdinè pou l fè. Li pa pa gen enfliyans avèk yon seri de moun nan Leta, sa se klè. Ki diferans ou fè ant sa k ap antre nan dwàn yo, paske gen de bagay m konn wè nèg yo ap dekachte, poste sou estati yo eksetera, ou wè se de gwo bwat katon, gwo bagay, èske se, yo pase pa ladwàn kanmenm? E dayè Ti Lapli di l li pa gen avyon, li pa gen elikoptè, li pa konn al ladwàn, sa vle di ke gen yon sikwi kote l pase pou l rive vin jwenn li. Guerrier, m ap di w yon bagay la, Ti Lapli ap tande m, li ka rele m osnon l ka voye yon vòys, li ka di m se manti m ap. Kite m di w, yo t al nan baz Ti Lapli a, pou yo t al enfliyanse Ti Lapli pou ekip li a te elimine m. Pa poutèt zam sa. Men, m p ap di tout bagay, men m ap di yon ti mo. Te gen moun ki te gen kouraj nan gwoup ame yo ki te rele m, yo te di m, komisè, ban m di w yon bagay, ou manyen yon dosye la, m panse se ede w ap ede nou, men ou manyen yon dosye la, m ta renmen w fè yon ti bak sou li, osnon mande Leta pou yo ranfòse sekirite w. Nou ta, n ap pwopoze w, ou te konn vin nan baz nou, vin pale avè nou, vin negosye, fè yon ti ralanti. E, espesyalman, ekip Ti Lapli a te di m sa, e m p ap janm sispann, e m p ap janm bliye lè misye te di m sa, e m te mouye, m te sèch. E lè sa a, Guerrier, m pa t konn ki pye m te met leve met devan, ni fè dèyè. E misye te gen kouraj nan ekip la. Li pa t di m tout verite, men se gran timoun mwen ye, m konprann anpil bagay. Misye di ou jèn, ou renmen peyi a, men Leta ayisyen p ap ba w opòtinite pou fè sa w ap fè a nan katye yo. Paske jounen jodi a, katye a gen anpil pwoblèm, ou idantifye yo. E si Leta vle, komisè, n ap akonpanye w, n ap ede w, ni kidnapin, ni vòl.